Mezanmi, kòman nou ye? Kòman sitiyasyon ye? Kòman lavi a ye deyò a? Jodi a la, m vle kòmanse yon pwogram ke m rele yon ministè, kote ke m ap pataje la parole de Dieu avèk nou kotidyènman, nan sa m rele The Word with Pastor Jacob. E tit emisyon an, tit ministè la se Courage in Christ, Kouraj nan Jezikri de Nazarèt. Pawòl la, parole de Dieu ki bay lavi ki pap janm fini an, ke Pastè Jacob ap prezante. M panse li trè enpòtan nan moman sa pou nou genyen yon bagay pou nou mache avèk li kotidyènman, chak jou. Nan sitiyasyon difisil ke nou ap fè fas, ke nou temwen ki deyò a, chak jou genyen yon mo dankourajman. Dwe genyen yon mo de solisyon ki vini nan mitan kawo yo, nan mitan pwoblèm yo, nan mitan difikilte yo, nan mitan tray, nan mitan tribilasyon yo. Dwe genyen yon mo. E se sa k fè mwen menm m ta renmen pataje avèk nou kòman mwen menm mwen viv chak jou, paske menm jan avèk nou, mwen fè fas avèk pwoblèm yo, oubyen mwen viv, mwen temwen pwoblèm ki genyen deyò a. Donk, kòman mwen menm mwen pa kite bagay sa yo anvayi mwen, kòman m pa kite yo pote m ale, kòman m pa kite yo genyen viktwa sou mwen, se sa egzakteman ke m vle pase tan pou m pataje avèk nou, pou mwen ankouraje nou, e se priyè mwen pou nou menm nou genyen viktwa sou sikonstans mond sa, sou sikonstans ke nou ap wè k ap pase devan nou chak jou. E se sa k fè m ap fè emisyon sa a. Mwen rantre nan ministè sa a pou mwen kapab ankouraje nou e pou mwen kapab fè nou jwenn kouraj, fòs ki genyen nan Jezikri de Nazarèt. Li trè enpòtan pou nou konnen se pa yon ankourajman imen, se pa yon ankourajman ki soti nan yon òm, men se yon ankourajman ke nou kapab jwenn sèlman nan Jezikri de Nazarèt. E m santi m vrèman ankouraje mwen menm dèske li ban m pawòl pou m pale avèk nou. E se sa m ap fè apati de jodi a. So today I embark in a new ministry to share the word of God with the people of God in trial, in tribulations, facing problems every day, facing mistreatment, facing hatred, facing racism every day, facing racial profiling every day. I believe it is a time that we can cling to the Word of God. We can hold it, we can grab it. The Word of God will give you victory over these problems. The Word of God will strengthen you in the midst of the tribulation. I believe there's nothing out there that is conditioned to help us apart from the Word of God. That's why I want to share with you what I've been getting every day, the strength that I've been getting from the Lord in His Word. And I believe if I share that with you daily, that will cause you to continue in life, continue to fight, to continue to walk in victory that you need that we all need. And that's why I come up with this ministry, Courage in Christ, the Word with Pastor Jacob. And it's not my word, it's the word of God. It's not human word. It is the word of God that set the captive free, that give victory to mankind, and that give redemption to whoever seek that redeeming power of the Lord Jesus Christ. So I'm encouraged. I am very encouraged to embark in this journey, and I'll be there with you throughout it. And I know the Lord will be there with every single one of us. We will not fail. We will win in the Lord. Amen.